Jan nou kapab konstate l avèk oditè Haïti Liberté yo, jodi a la nou devan Pon Wouj. Alò nou pran imaj la pou nou moutre w moniman Desalin nan. E nou deja moutre w tout popilasyon an, militan yo ki deja vin la. Alò yo pa vin la paske yo konnen, yo vin la paske yo pare pou Jovenel ki te gen pou vini. Men fò m di tou kòm sektè demokratik la gen pou vin fè yon nòt a la nasyon pou dat la, pou komemore jou an. Alò yo la. E kounye a la m ap eseye fè zoom kounye a la pou n kapab wè eta devan moniman an. Ok. Se konsa sa ye pou jodi a. Eskize, jan n ap gade la la wè. Azi la pa gen serye. Se chak ane lè evènman sa pral rive, nèg yo vini, yo vin fè yon ti penti, nèg yo vini, yo vin fè yon similak, yo vin depoze flè. Men jodi a la, popilasyon an kanpe, li pa bay nèg yo chans sa. Paske li vin konstate nèg yo se afè pa yo ap regle, nèg yo pa vòlè y ap regle. Jan nou kapab konstate l la la. Sa se devan moniman Pon Wouj nou ye la. Devan plas Desalin, devan moniman. Ok. Wè, sa se fatra labou. E prèske chak ane, se konsa l toujou ye prèske. Men, yo toujou fè yon efò lè y ap vini pou yo vin fè similak la. Yo vini jis pou yo vin depoze flè sou fatra. Ok? Men, jan w kapab konstate l la la. Men. E lè n ap gade kisa dat sa reprezante pou peyi Dayiti, se konsa Leta ayisyen ap trete. Pa gen anyen menm. Nèg ap trete popilasyon an mal, y ap trete patrimwàn nou yo trè mal. Nèg yo pa gen okenn santiman patriyotik. Se afè pa yo ap regle. Se plen pòch yo, koripsyon, enjistis, epi popilasyon an toujou nan fatra, nan labou, nan mizè. Se konsa sa te ye Ayiti Libète, mèsi anpil.